Hello, kòman nou ye, kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen pou mwen antre nan kay lan ak yon lòt videyo. So, anvan m kòmanse, m ap di mèsi anpil avèk ou menm ki like, ki abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil, mwen vrèman apresye sa. Mèsi pou sipò nou guys, mèsi paske nou toujou la pou nou sipòte mwen. So, kontinye voye moun abòne avèk mwen. Ede m grandi chanèl la guys. So, envite fanmi, envite zanmi pou te ka abòne avèk mwen. So, jodi a la m vin avèk yon bèl videyo pou nou guys. So, m swete w gade videyo sa. So, paske l ap ede w anpil anpil. So, ou menm ki gen mennaj, ki gen mari, so, yeah, m swete w gade videyo sa pou te ka konnen lè w fache avè mennaj oubyen mari w, so, oubyen madanm ou, so, kisa pou te ka fè pou te ka fè kè l kontan. So, yes, gade videyo a, guys. So, pou medam yo ki gen mari oubyen mennaj yo ki yo fache avè yo, ki mennaj la fache avè yo, bagay sa yo, so, kisa pou fè? So, yeah, ou ka tann mesye sa, ou ka tann mennaj ou oubyen mari w sot travay, ou mete w byen, ou mete w byen bèl, mete w byen fre, achte ti bagay sexy mete sou ou, ou konprann sa m di w la? So, yes, m gentan konnen ke nèg la ap sou sa, yes. Achte ti bagay sexy mete sou, bèl ti bagay, ranje kò sou kabann nan, bèl ti bagay santi bon, ranje kò. So, lè l vini, lè l kouche sou kabann nan, sot benyen, bagay sa yo, jis ranje kò w yon ti jan, ba l yon ti cho! Yes, ba mari w yon ti cho, so pa viv avè l tankou granmoun. Nou konprann? So, ranje kò w, chita, like, pran ti deyò w, like, ou sipoze ba mari w ti cho, bagay sa yo, so, lè l fache avè w, fè kè l kontan nan yon sans, paske l p ap rete konsa. Depi li wè chat la, li wè bagay la, sa yo, tout bagay ap gentan pase, ou konprann sa m di w la? So, yes, mete ti kout bagay, abiye byen bèl, byen fre, an penpan, yes, epi tou, so, tann lè l kouche sou kabann nan, epi tou rale kò w, fè kòmsi w pa sou bò li. Yes, guys. So, medam yo, fè kòmsi ke ou pa sou bò li. Jis pran ti bouda konsa. Pran ti dada sou li. Pran ti bouda w, like, pou l te ka bagay. So, depi kòmanse ap kole sou li, bagay sa yo bay. So, tout bagay ap ranje, guys. M swete nou al eseye sa. So, tout bagay ap ranje, guys. Depi w, like, nan yon sans, jan m di w fè l la, m swete w fè l konsa paske tout bagay ap ranje. So, yes, guys, tout bagay ap ranje. So, nan sans, pale avèk nèg la, pale avè l. Sa pou fè ankò, guys, lè w gen mennaj oubyen mari w kò l fache avè w, like, lè l vini, fè ti pale avè l, fè ti manje pou li, like, fè ti manje pou li, pase men nan tèt li, ba l ti masaj. Ha! Ou menm medam, like, si w pa konn fè masaj, al aprann, gade nan videyo, like, fè ti masaj pou mari w, so kè l ap kontan. Menm lè ke w te fè l yon bagay ke l fache, so, l ap padone w. Pa gen bagay kite kay la pou nèg la, oubyen nèg la kite kay pou ou, al ka fanmi, bay. Non, pa gen sa. Like, ou nan kont avè mari w, se pase men nan tèt mari w, ou nan kont avè mennaj ou, fè masaj pou li. Fè masaj pou li, ou menm gason yo tou, si w nan kont avè madanm ou oubyen mennaj ou, eseye mennen l penyen, like, eseye voye, mennen l al fè zong li, achte bèl ti rad pou li, l ap kontan. L ap kontan, guys, l ap kontan. So, menm lè ke moun sa te fache avè w, l ap padone w, l ap padone w, like, ba l bagay la. Si w pa t konn ba l bagay la byen, so degaje w, mete gason sou w, so ba l bagay la. So, lè sa l ap tou di, cheri, m padone w. Yes, guys, l ap tou di, cheri, m padone w. Like, an fòm nan yon sans, like, si mari w, si mennaj ou fache avè w, bagay sa yo, fè kè l kontan, fè l plezi. Gen kòb pou achte yon machin, ou ka fè l kado yon machin tou. Men, se pa sa, like, ou ka ba l ti love, bagay sa yo, achte ti flè pou li, fè ti manje. Mesye yo, lè madanm nou fache avè nou, eseye clean kay lan. Leve le maten, like, netwaye kay lan, ranje kabann nan. Si ou pa t konn netwaye douch lan, so fè sa, clean li, pase mòp atè an, leve le maten, fè manje, yon kado w ap wè fi a rekonsilye avè w. Yes, fè kè madanm nou kontan, guys. Fè kè madanm nou kontan. So pa rete tankou yon gwo koyo, oh, si fi a pa pale avè m, m p ap pale avè l. Non, pa gen sa. Paske w pa konn sa k ap pase nan tèt fi a, like, menm pou mesye an tou. Medam, ranje kò nou, ok? So, si nou pa fè bagay lan lakay nou, yon lòt fi ap fè l pou nou. So, m tou, deja, nou konn abitid yo deja, guys. Nou pa ka chanje tout lide yo. Depi yo, nou konnen ke depi moun nan ne pou l fè sa k pa bon, l ap fè l, but still. So, mennaj ou se mennaj ou li ye, madanm ou, mari w se mari w li ye. So, se ou menm ki pou ranje sa, guys. Se ou menm ki pou ranje sa. So, si w ap okipe nèg ou oubyen w ap ba l manje, of course, l ap pou rete nan yon sans, ou konprann? So, lè w nan kont avè mari w, rale nèg la, ba l, danse pou li, danse pou li. Menm lè w pa konn danse, pwenti ti dada, pwenti ti dada, hey! Pwenti ti bouda w, guys, pwenti, pwenti, so nèg la ap rekonsilye avè w, l ap rekonsilye avè w. Okipe mari w, okipe mennaj ou, guys. Fè kè l kontan nan yon sans, fè kè l kontan nan yon sans, menm lè ke nou fache, but fache sa p ap dire lontan. Yes, guys, so fache sa p ap dire lontan, se sa pou fè, like, fè kè moun nan kontan. Chache konnen, chache konnen nan yon sans, pa rete la mare, pa rete mare, like, medam yo, mesye yo, pa rete mare, pa di, oh, m pa konn kisa pou m fè, non. Yes, guys, so se la ke videyo sa rete. Mwen renmen nou anpil, anpil, guys. Kontinye abòne avèk mwen.